pati yo. Se mwen wi piti, sa k gen menm? Sa k gen menm ti blan? Monchè, gon jwa nan kè m la patnè m k ap debòde. Poukisa? Sa w gen menm? Gade, ou pa konn ti fanm dopamin nan? Ti fanm dopamin an, sa l renmen anpil anpil la piti. Sa l t al avè nan baz la? Bon, fò nou te konnen li menm menm. En, sa k gen? Monchè, m jwenn ti fanm sa patnè pa m. Gade. Monchè, m gen pawòl sou fanm nan patnè m bon tande papa. Pa di m sa monchè, m pa pran pawòl sa. E mwen ki nana wi. E mwen menm ki nana wi piti. Ti fanm dopamin renmen. Sa l renmen anpil anpil la. Kisa? Pa di m sa. Yon tande a piti. Lè fini di m non. Ou panse ou menm, sa w ap di m la, yon bon bagay w ap di m? Ou panse ou menm, yon nèg lèd tankou w, yon fanm nan t ap renmen w? Gade, gade, gon bagay, li di m sa, li di m se yon nèg lèd, m di cheri ou konn sa k pase, la beauté au dehors est éphémère, bon e la l tonbe, l tonbe atè plat! Li manman akolad piti. Di m non bon, sa k gen? Monchè, m bon, m bon sou brade, wè, wè, menm jou sa, li te t ap di m cheri, kote, kote pou la banm ba la, mwen di cheri ou mèt trankil, trankil, m di poze bebe, poze, m ap rezoud li. Hey, m gen pou m lage ze sa fè konnen sa. Dopamin. W ap fè, w ap fè l fanm nan monchè. Jan dopamin renmen fanm sa menm? A monchè. Gade paske blood mwen vin tout sa menm gade yo pa menm pale de mwen konnen m pyès non men. E vre. Non monchè ou konnen. Ah ok bon sa se m baw konfyans wi patnè m. E poze m te poze m la blood ou konnen. M ap eseye gade pou mwen m ap gade bèl timoun k ap pase ou konnen m poze m la. E sa li patnè m fò w gade bèl bebe yo k ap pase a pa gade ou pran chans ou men. M pran chans mwen. Ebyen gade patnè m se yon reyèl plezi m menm vire papa. Ebyen pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Pa gen danje non patnè m ok n ap wè ankò. M poze m la, m poze m la frè m. Tiye? Eeyy! M pa kwè sa miche di m lan. Tout bon? Eeyy bon. M gen pou m lage pawòl sa nan bouch a Dopami. Jan Dopami renmen ti fanm sa mesye. Eeyy! Syè, moun gason pa pou fè fanm konfyans vre mesye. Jan misye ap pale m de fanm lan, jan l renmen fanm lan, kite madanm li, li fè tout dyalòg sa yo mezanmi, li fè tout sakrifis sa yo, kite madanm li, li nan kò a ti Ti manman penbèch sa, konnya men konnya, men fanm lan gentan pran lòt nèg sou li. Hey, m bay lage pawòl sa nan kòlèt li. Hey, bon. Chéri, kòman w ye, w anfòm bèl? Alo cheri, m anfòm wi. Ou konnen, m poze m la wi. Kòman ou ka vin kote m bò kay ti jo a, bò kay ti patnè a, zanmi m lan? Enben oke papi, m ap vini. Wi, m ap vin kounya. Dakò cheri. Enben oke, pa gen pwoblèm cheri. M ap tann ou. Ti Jo, Ti Jo menn. E mwen menm, ou Peter menn. Sa k cho la menn, sa k cho la? Sa k gen la, man? Ou konnen menn, nèg poze. Di m non kòman mouvman yo menn. Konnen nèg se ou la menn, men sèvis ou m bezwen la maten an papa. Granm maten sa menn, m poko menm rive nan kabann mwen menm. Sa k gen la? Ti Jo, repons sa pa pou patnè monchè. Non monchè, ou konnen nou ka. Monchè, pa gen pale anpil menn, pa gen pale anpil. Gen ti flak la menn, bèze flanbe dèyè manzè maten an la. Ap ba m yon sèvis la maten an menn ki pa gen non piti. Ti flak la m konn ap pale w de li a maten. Madanm Dopami an? Ya, madanm Dopami an menn. M pa kwè bagay sa monchè, pa kwè bagay sa monchè. Bagay serye papa. On flanbe ou gentan vin fè maten an la. Monchè pa gen pale anpil menn, m bezwen pou jere m la menn, pote m kay la la patnè m, m ba manzè yon flanbe maten an la patnè m. Madanm Dopami nan patnè m. Oh! Madanm Dopami? Pa di sa monchè, pa di sa. Bon m di w patnè m. Tout bon, sa w di la se vre. Madanm Dopami nan menn, m bezwen pou jere m kay la la menn, m ba manzè yon flanbe maten an patnè m. Enben fò m oblije ta ba w kle a, bon men kle a men. Pa gen pwoblèm non menn. Hey, bon, pa gen pwoblèm. Gade yon istwa, gade vre mesye, mwen menm m pa kwè sa. M ap gade vre pou m wè si se li. M nan, fò m mete m byen. Pou m wè si m anfòm. M sexy nan kabann. Ou pa kwè. Alo? Se pa dopami? Ah, ok, ok. Granm maten an wi menn, m gentan wè ti manman penbèch ou a menn, granm maten an la li gentan vin rele m ansanm avèk Peter maten an la menn. Yo ateri nan baz nan pèl la la wi blòd. Enhen, fò ou ta fè demach pou ta vini, pou ta vin kenbe ti manman pa bon an, paske granm maten an la yo gentan sou nou. Enben, vini kounye a tande, m ap tann ou tande blòd. Ou tande? Fache. Pou ki rezon sa? Pou mwen. Eh, pa pou mwen. Ann rantre fè ti kwizin. Kay kiyès ou ye? Pa distrè nou la, cheri. Kay zanmi m lan, wi. E zanmi w lan kote l? Li pa la? Misye sòti. Ou konnen depi m di misye m bezwen kay la, li just remèt mwen kle a, l sòti. Pa l distrè nou, cheri. Pa sòti. Oh, kote moun fou sa vin kouche la? Ban m pran bale m tire l, li lè. Hey, sa moun fou? Oh, e pa m te wè anba la lòt jou a? E pa m te wè anba la lòt. Hey! Men m ap pale avè w, e pa ou m te wè lòt jou anba la? Hein? Enben kisa w fè la w vin kouche bò kay moun nan? Leve la madanm, pa menm rekonèt ou. Gen pakèt nèg moun ou pran twò fou wi. Poukisa di m leve? E paske m pa gen kote pou m ale. Ou pa gen rad? Depi nan jou m wè rad sa sou ou, ou pa retire rad sa sou ou. Oh oh! Sa w sa? Fè m gade. Bon, te fout ban m kenbe rad tou, ban m gad si m jwenn yon vye rad anndan bò. Men, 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 men. Mèsi tande. Bondye ap beni w tande. Fò vin chache tou gad de blag. Oh oh. Men chache a. Figi. Mèsi. Konsa pou nou rape bagay nan moun gad figi tifi. Ale la, sòti la la, ban m vide dlo dèyè w. Pale. Ou pale pou kisa bebe? Si peyi a pa t bagay konsa m pa t ap vin la non. Cheri, ou konnen m pa janm mennen w lakay zanmi tou non. Kòm mwen renmen w tou, m oblije fè sakrifis la. Sa se yon sakrifis cheri. Wow my God. Bebe. Woy! Bagay fanm sa yo pote malè wi. Chak map gad video sa yo men, m vle pran sa fanm nan. Video sa pa video m tap gade non ti. Video sa fèm domine plis. Enben, se pa bagay moun sa ap plede fè la non. Panse avèk yon vye fanm, fanm nan e pou pa bon l ale. Vye bagay yo rele kè sa e pa yon bon bagay li ye non menm. E pou pa bon fanm nan li pa ka plede panse avè l konsa. Pran lari a pito. Nan kout patnè m yo anba a la. Mwen ka esplike yo kèk bagay pase bagay yo pa bon. Si m ret la, si m ret la m ap domine. konnen m p ap janm fin panse a moman sa nou sot pase a, non. Vrèman? Se yon fanm ki dous. Mwen renmen w anpil, bebe. E vre? Toujou konsa. Kòman sa? Mezanmi, pa pale bagay sa non, nan kote m konn wè la non, pou moun pa konnen non. Kiyès m pral di sa? Nou, ou ka chita nan baz la, w annik di sa san w pa konnen wi. Ou panse m t ap janm sòti nan baz la? Cheri wi, a di m tande pòt la ap frape. Pòt la ap frape? Kiyès sa? M pa konnen, m tande pòt la ap frape wi. M pral gade mwen. Misye pa se yon bagay konsa. Misye patnè m li ye wi. Nou pami? Oh, sa k gen la? Sa k gen la men? Sa k ap fèt? Ah, pa m ba m wè men. M la men. Men kote w ap pran men? Kiyès ou bezwen la? Ah, ret trankil monchè men. Ou pa men mwen men. Kiyès ou bezwen la patnè? Ah, ret trankil monchè. Kiyès ou bezwen la men? Oh, ret trankil monchè. Se moun chape pou mwen mesye. Gade yo pa mesye. Ret trankil monchè. Ya. Dopamine bon. Mezanmi. Bon. Wi, jodi a ou resi kenbe m. Mezanmi. Mezanmi, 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 mezanmi. Wè jodi a la m pral fini a bouzen an la. Kot bouzen an? Daka. Mezanmi, cheri, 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 cheri. Talè. An? Ou menm ki fè m aksyon sa menm? Ou menm ki fè m aksyon sa? Kounye a ou tounen pou tounen pou fè m aksyon sa menm, se pa sa? Ban m di w bò, tale, tale, ban m di w bò, ban m di w bò, tale, ban m di w bò. Ou mèt poze w, ou mèt poze w. An, ou menm ki fè m aksyon sa menm? Jan mwen renmen w, m ap fè lwanj pou ou, e madanm mwen w ye, ki vle di mwen w E pa sa non cheri. Enben kounye a ou tounen pou fèt makèt, ou tounen pou fèt makèt sa, kounye a ou di sa mwen e pa sa? Chita la m pale avè w, mèt chita la m pale avè w. Ok, m ap mete l la, ok men. Wè m depoze l la men. Depoze. Wi cheri, kiyès ki di w sa cheri? Poukisa w vin fè m M pa gen anyen k di m sa. M pa gen anyen k di m sa. Ou mèt poze w, n ap tou bay vag jodi a. M pa nan fanm cheri, ou pa bezwen kite m konsa cheri. Talè. Silvouplè, Non, mèt poze w, poze w. M pa nan, non, on ay trankil mwen menm. Wè, wè, epi, e piten m t ap met deyò a la. Wè lè m prale la, epi piten m t ap met deyò a la, m ba l vag. Ou mèt chita la m pale avè w, ou mèt chita la m pale avè w, ou mèt chita la. Ou p ap kite m cheri. Non, m p ap kite w, non, m p ap kite w. Wi cheri. An? Jan m renmen w sa la, m ap fè lwanj a tout zanmi m pou ou, mezi fanmi m, fè w fè konesans a mezi zanmi m, mezi fanmi m. Kounye a la, ou fè bouzen sou mwen la kounye a la. Se ti jan ki te di konsa. Kounye a la, ban m di w, kounye a misye gen tata yo, misye gen tata yo. Non, non, cheri, sa e pa sa non. Non, li pa gen tata yo. Non, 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 cheri, sa e pa sa non, e pa vre. Li pa gen tata yo, serye, li pa gen tata yo. Non, m pa janm fè bagay konsa. Enben ok, si li pa gen tata yo, si li pa gen tata yo, non bay vag, ou mèt poze w, ou mèt poze w. Ok, cheri, padone m, cheri. Men si m konnen li ta yo, pa chache pa koute lè m lakay la. Non, cheri, non, cheri, lè fini koute w sa m pa renmen. W ap mache. Ou te padone m, cheri. Ou konn sa fè m douloure la? E paske m renmen w anpil wi, baz. Wi, cheri, padone m. E paske m renmen w anpil wi. Wi, cheri, ou padone m, ou padone m. Wi, cheri, wi, cheri. Bonjou la, bonjou la. Bla bla bla, bla bla bla. Yes, I am. Yo! Oh! E pa bòs lan, non, sa k gen la big partner pa m. Ki yo? Sa k ap fèt? Monchè, on ti son pa boule la, partner pa m. Sa w fè la? Sa k gen la, m koz mwen. Sa k yo menm? E pa w chita la prèske lòk menm. Monchè, la e baz patnè m. Depi la pou m retire strès la, m vin poze m la. Konnen patnè m la se baz pa m patnè m. M poze m la, pou m ap gade bèl moun yo k ap pase, moun yo pase desann nou konn ba yo. Se vre. Sa li M pa janm wè w menm. Non, nèg mwen chache w m pa wè w. Nèg la, nèg la patnè m, nèg la n ap lite. Poze w. Poze wi. M pa wè w nan baz la pou nou blage, pou nou bay ti blag. Bon. Gen menm, monchè. Gen bagay nan baz la, gen bagay. Bon, met pou mwen non patnè m, kouman gen bagay? Men zen, men sa ou konnen menm. Yo pa menm menm. Ou kenbe manzè a ansanm avèk e ti patnè a nan baz la. Kouman, kiyès ki kenbe nan baz la? E Peter. A kiyès ki kenbe la? A ki sexy a monchè. Sa w di la? Jan w tande a. Men koze, bon, tande, koze mande jan n chita. Met pou met nan bòl mwen tande. Koze mwen chita, chita, m priye pou ou. E konsa wi frè m. Jan w di w la. Ki jan w panse w ap pale la? Byen pa serye m ap. Men radòt. M ap ba w manti mwen. E jan w wè m di w la ti blòdè, jan w wè m di w la. E konsa menm. Granm maten blòdè. Kouman misye reyaji menm lè l jwenn fanm sa nan kay sa avèk Peter? Monchè, rale yon kouto sou misye ti blòdè. Ey, son kou raso sa fè a ti nèg. Bon, kouman fè pa. E wè pou ou ta wè bagay sa ti nèg, wè pou ta wè. Tèlman bagay la demele, gwo zen fèt wi ti nèg. Men se jan nèg sa envesti, men jan m konn nonm sa envesti nan sexy sa. Lè w gade, lè misye wè lè misye nan lari, gade. Bon, bon m pa ka di w ankò, lè misye nan lari, gade se kale, kale frechè l avèk fanm sa ti nèg. Ki moun? Ete, dopamine. Enben, frè m, enben, e nan renmen fanm ay sa ki fè y ap echwe. M di w la wè nonm sa nan lari. Ti mesye sa gen la. Oh, a gen la se. Sa k ap fèt? Chita, chita, non, pa chita, chita. Son bòt mwen la. M pa ba ti mesye, m gen pawòl pou nou, mesye. Gen pawòl pou nou, mesye. A, men, jodi a, m ap pran pawòl, li met nan bòl mwen, monchè, rete. Yo, mesye, m tèlman gen pwoblèm nan semèn nan la, m tèlman gen pwoblèm. Sa w gen menm, piten? Street. M ap pran non, piten. Sa w gen, Street? Monchè, baz, gon sèten de dopamin, dopamin, mesye, k ap anmègde m, mesye. Sa dopamin gen avè w? Dopamin enpeche m viv, mesye, avèk madanm mwen, mesye. Nou konn tande enpeche m viv, baz. Ki jan enpeche w viv la? Eksplike, eksplike m kòman eksplike. An premyèman, mesye, m vin lakay mwen, mesye, m jwenn dopamin chita, madanm mwen ap pase men nan tèt bagay. Men m kouri dèyè l, baz, m p ap ba n manti, mesye. Si m te jwenn misye, m t ap koupe de pye l, baz. Men Bondye fè pou li, l gentan chape poul li l ale. Ale. Kounye a la, pou byen di nou, mesye, se enpeche m viv, mesye. Sa w ap eksplike, bon, m poko, mete m alèz, sa w ap eksplike m la menm m pa ka konprann. Wè dopamin sa la. M anndan lakay la, baz. Lè m gade, m wè telefòn madanm mwen sone, kiyès ki rele m? Dopamin. Men manzè pa wè m, m kache. Epi menm kote a m tande l di, o cheri, dopamin, kòman w ye? Anpil radòt, baz. Lè m pase menm. Lè m pa jwenn manzè, baz. Manzè gentan kouri. Ou wè si m te jwenn li, baz, m t ap deboute l a kout mato, baz. Men ah, ou vin jwenn dopamin anndan kay ou? Dopamin te jwenn li an premye fwa, m kouri dèyè l a manchèt. Kounye a m vin jwenn manzè kounye a k ap pale a dopamin yon lòt fwa. Nan telefòn? Wi. M pati dèyè l yon mato, mesye. Ou wè si m te jwenn li, mesye? Sa vle di fanm lan kite kay la? Oh, oh, manzè pati frè m, li kite kay la la, wè. Manzè nan kite kay la. Mwen pa wè ti figi w fennen konsa. Manzè nan nenpòt 2 semèn la, baz. Depi l kite kay la. Monchè, street se patnè m wi, men pa kite strès fè w twalèt, tande, tande. Pa strese non, baz. Non, m se tou strese. Paske jan m wè zo figi w la, non strese, monchè. Tande, baz, mwen menm, mwen yon sèl bagay m gen m fè la, baz. A dopamin nan m bezwen jwenn. Enben, sa w pral fè a dopamin? Sa m ap. Valè fanm ki gen nan peyi a, ou pral fè dyèl pou fanm? Valè fanm ki gen, men e si w te konn kijan m t ap viv a madanm mwen? Non, bon, si fanm nan te renmen w, li pa t ap kite ki dopamin, ki dopamin jèn pou dopamin ap two gwa avèk fanm nan. Paske jèn jan fè l ap fè. Non, monchè, paske fanm nan pa bon pou di m, monchè. Fanm nan pa bon, monchè, fanm nan pa bon. Dopamin nan, mwen m ap chache l la, se swa l touye m oubyen m touye l, e de chwa. Monchè, street konsèy m ka ba w patnè m, wè se yon blòdè m gen anpil respè pou li. Monchè, bay bagay. Konsèy w ap bezwen tande. E vre? Enben, al, ok, ok. Misye vire sou mwen la, ou wè sa misye fè? Ebyen, bon deja wè sa. Nèg la deja damou madanm li, blòdè. Misye damou madanm li. Monchè, an palan de dopamin menm, se sou latè w pe sò, wè dopamin, sa k fèt talè la. Donk, dopamin vin kenbe yon fanm avèk nèg li a. E dopamin ap bay misye zoklo. Sa vle di, se sou latè ou peye sa w fè. E sa m ap pale a misye, misye fè kòlè l vire do l sou mwen, pa gen pwoblèm. Enben, n ap lage nou, nou pa ka rete la. Nou prale patnè pa m. Bon, m grangou la fò m al lakay mwen m al manje, ok, ann al.